Sè Milande pa la ankò tande. E sè Milande, babay. Ou pap janm fè sa ankò. Epi, li te la, li pa la ankò. A li wè madanm sa, li tou, e ti makak tou fil pou li. Sa di li t al kache, kounye a l tou al jwenn ti makak nèt. Lè w wè yo atè ap vann, panse bon moun yo ye. Gen bon moun malere vre, men e pa tout. Gen yon dam ki ta sanble dam sa, se yon dam ki te gen ti aktivite l ap mennen anlè a sou Laboul. Epi lapolis avèk moun nan popilasyon ap met kontwòl sou li. Ta sanble ti biznis la t on ti kras an bès, se chèf gang Ti Makak ki te ba l lajan pou l relanse aktivite a. Epi lapopo ap kontwole li. Nèg yo itilize yon estrateji. Bon bagay wi. Nou lapolis ka travay se volonte t pa genyen. Epi nèg yo rive kote l ap vann nan. Yo chita, yo manje, yo bwè, yo bay blag etc. Epi lè madanm nan tande Ti Makak tonbe paske l ap tande TT, TT anonse Ti Makak pa la. Yo di Ti Makak pase tout lè y ap di Ti Makak mouri a, dam nan genlè panse se manti. Men l ap tann TT konfime Ti Makak tonbe. Lè l tande TT di l, epi sa w kwè l fè? Li di bon, depi w wè TT lage, l konnen se bagay, se bon lò l lage la, epi l al kache. Dam nan tou pati l al kache wi. Bon e bon moun ou ye pa vre? W ap vann, w ap fè ti degaje w yon kote. On chèf gang tonbe, ou ta di beniswa Letènèl. Bon, dam nan al kache. Epi lapopo ap kontwole l. M di w lapopo ka travay, se volonte t pa genyen. Epi lapopo avèk manm nan popilasyon an, paske tout travay lapolis pa ka travay la, se paske tèlman gen polisye t nan move zafè, m pral sou Kafou talè pou m montre n sa, kòmsi popilasyon an pè bay lapolis enfòmasyon. Hum! Ebyen, lè yo met kontwòl sou manzè, kisa k pase? Epi, aprè 3 jou, kounye a l retounen. Hein, li retounen. E jodi a l retounen, li panse ke yo pa konprann. Poutan lapopo ap met kontwòl sou li. Epi lè l retounen jodi a, lapolis deside, an kolaborasyon avèk pèp la, e yo al fè yon tchèk lakay li. Lè yo rive, yo jwenn yon kès katouch 12. Tande byen wi, yon fanm wi. Yo jwenn yon kès katouch 12 lakay li ak yon dividal lòt materyèl gang yo te konn itilize. Epi, lè l remake, ta sanble m pa konnen si e youn nan polisye yo l konnen, m pa konnen. Epi lè kounye a, li remake ke nèg yo an bandisyon pou bagay, li fon fonse sou yon polisye pou l te dezame li. Epi bwa kale. Epi li menm avèk tout yon kouzen li gen lè, en, epi yo ale, yo tonbe wi. Ap gade kès bal li la, bal 12 li nan kay li byen rèd. Epi li te la, li pa la ankò. A li wè madanm sa, li tou, e ti makak tou fil pou li. Sa di li t al kache, kounye a l tou al jwenn ti makak nèt. Lè w wè yo atè ap vann, panse bon moun yo ye. Gen bon moun malere vre, men e pa tout. Gen anpil se move je yo ye. Genyen se toutè bandi yo ye. Genyen se madanm chèf gang yo ye. Genyen se chèf gang ki ba yo komès ou wè yo atè a. Nan Kwadèboukè la chaje. Chaje nan Kwadèboukè la, nan mache Dagou a. M ap vin sou yo pi devan. Gon pakèt machann mwen gen enfòmasyon m konnen se chèf gang ki ba yo komès. M ap rive sou yo byento. Paske la se bwa kale li ye, fòk nou rale yon souf nan zafè. Ou pa Kwadèboukè tèt frèt? On pakèt moun Kwadèboukè nan gang wi. E pa blag m ap ba nou. Ou pa Kwadèboukè trankil? Paske gang Kwadèboukè al soti Tomazo ki fòme Kwadèboukè, moun Bèlfontèn, se atè a la, se yon pakèt fanmi, kouzen, kouzin, madanm, tonton mele ansanm, yo nan gang, yo nan gang. Ou pa lè m t ap denonse Ti Je nan ri Falèz lotbò a? Tout kolabaras misye nan gang, de twa grenn ki plizoumwen yo kite Ayiti. Tout sa k la yo tout nan gang. Tout nan 400 mawozo? Ou pa konprann ou menm? Ou pa Kwadèboukè tèt frèt? Sa di si gen moun Kwadèboukè pa nan gang fè wè nou jodi a. Paske lapolis di m ke yo mobilize. Se pèp la yo vle akonpanye yo pou yo mache pran vagabon. Paske l pa nòmal. E kounye a, gen moun k ap di, oh sè Milande ki te konn ba nou ti manje la wi, nou pa t konnen. Ebyen ban m di w, sè Milande li te nan gang Ti Makak la rèd. Santèn gang lan l te ye. E yo jwenn anndan lakay li la on bwat katouch 12 ak lòt materyèl gang yan te konn itilize. E m pa konn si e madichon t nan kò l, l al fè on vare sou on polisye li pa t panse e polisye l te ye. Ou konnen polisye gen on teknik, gon teknik kounye a nèg yo itilize. Li pa t panse se on polisye, l fè on vare sou li. Ebyen yo vare sou li tou, yo lage l atè. Hein? Yo lage l atè. A tout on lòt ki se on chofè moto. Menm fanmi an, menm fanmi an, menm fanmi an. Ou konprann, yo lage l. Sè Milande pa la ankò, tande. E sè Milande, babay. Ou pap janm fè sa ankò. Dezole. Kounye a fanmi w gen dwa ap gade ou, epi yo pran y ap plenyen pou ou. Yo pa t konn bway la. Yo pa t konnen l. Ou konprann? Epi lòt ton, lòt kouzen an, e chofè moto a, misye rele Raymond Gardy. Oh, Gardy wi! Mesye, Gardy fò w chanje non. Misye rele Raymond Gardy, on chofè moto l ye. Misye te la, l pa la ankò. Yo 2 a, yo tonbe, yo ale, bwa kale l ye. Pa gen blag. Ou wè mwen menm m di n sa. Depi se inosan ki tonbe nan mouvman sa, m ap deplore l, m ap denonse l e mwen kondane l, m di non. Asire n ke moun n ap ki viktim yo, Yo pa, se pa inosan. Se pa moun kòmsi paske n pa renmen fòm tèt nèg la epi n vide bal sou li, non. E pa paske yon nèg ap sot Pòtoprens, li pral Miragwàn oubyen l pral nan Nò ki fè, ki vle di l se bandi, e pa vre. Gen moun se pwofite l ap pwofite pou l al kache yon lòt kote. Malgre m ap di moun yo tou, pa al kouri al kache ankenn kote, rete la! Rete la! Chache pik ou, chache bagay ou, rete, rete lakay ou. Dayè se nan abandone t fè bandi pran kay yon pakèt moun. Lapolis devan nou dèyè. Pa gen blag. Eben sè Mirlande pale ankò. Pa gen pwoblèm. Ok, banm kite sa la. La sosyete kote.